Michel, pa vre? Wi. Ok, bon, kòman match la te ye pou premyè mitan? M ap fè yon istorisite pou ou. Premye match mwen vin la, m pèdi 2 a 1, m ap mennen 1 a 0. Men lè sa a, tout vrè kapasite m yo pa sanse bat la. M sanse goumen, menm chanjman m te vin pa ka fè. M pèdi 1 0, 2 a 1. Men m te ka pran match lan tou. Men 2 a 1 m pèdi a vin frete ògèy mwen pou m ta travay atire sou yo plis. Parapò, abit lan bay 3 minit adisyonèl. M pran premye gòl nan setyèm minit. Nan onzyèm minit, m pran dezyèm gòl. Menm kote a, m antre o travay, m al travay ekip mwen pou m vin fè sa m ap fè a. M te gentan di ti mesye yo, m pase yo mesaj. Sa Lajantin te fè an, se yon boustè l te vin ye. Match nou pèdi a, se yon boustè l vin ye pou nou tout. Pou n motive, pou n al gonfle vè yo, pou n pran mayo. Dezyèm kesyon m gen pou ou match lan. Kòman w te wè premye mitan te ye, an palan de jan m te wè mesye yo te teknikman nan match lan, kòman w wè sa te ye an premyè mitan? Premye mitan, non sèlman nou te gen sans wi, answit nou vin manke chanjman tou, mande nèg yo elaborasyon. Chak nou gen balon an, nou pa fè travay balon an nou menm, nou kite ekip la fè se ki yo te ba yo, yo pa grenn dom pou yo mete m an difikilte, yo mèt pase balon pa gen pwoblèm. Lè m al pase konsiy mwen nan dezyèm mitan ki fè m vin pran match la. Men o nivo de twazyèm match ou di mwens match pwochen yo, kòman ou konsevwa sa ka ye? Yo toujou di, se travay pou travay pou avanse, n ap pran match yo, match pa match. E kòmsi w ap monte yon mach eskalye, ou fin pran premye mach la, ou pran dezyèm nan, pou jis ou moute sou do kay la. Ok, ou se coach Sen Michel, men se kòman ou rele? Dieudonné Lucien. Ok, mèsi a vou, m se Dodo Deos. E kòman ou wè sitiyasyon ye? Kòman sa te ye pou ou nan moman ke ou t ap jwe match la? Bon, pou mwen, se yon gwo match. Advèsè ki te anfas nou, se yon bèl ekip li ye. Tou lè de ap kontwole, ou ka remake premye mitan an, nou te gen kontwòl balon an. Dezyèm mitan an, yo vin gen kontwòl balon an, men nou pa janm kraze. Chak lè nou fè yon gòl, yo remonte l, mwa yo wo. Alafen, nou arive fè dènye gòl la. Nou rete konsantre nan match la, men se te yon trè bèl match. W ap gade, ou ka wè sa depi sou je piblik yo, tout moun konsantre de match la. Se yon bèl anbyans pou jodi a la, se kòmsi se te yon final ki te gen jodi a. Ok, e answit, nou wè nan premye mitan an, nou wè te gen yon mank de kont-atak, men nan dezyèm mitan, m wè bagay la trè, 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 trè chofe. Wi, kounye a la, premye mitan an, li fini. Sa se batay antrenè li ye, tout antrenè yo fin jwe pati talè, nou rive nan vestiyè a, yo pale, yo kominike, yo di men kijan nou pral abòde dezyèm mitan an. Nou aplike epi tou nou fin fè l. Ok, bon, se byen paske n ap swiv, nou wè w ap fè yon vrèman bèl match. Se pou la fòmasyon de Sen Michel, pa vre? Wi. Ebyen, se kòman w rele w menm?